Ok. E m ap di madam Nadège anpil mèsi. On gwo remèsiman paske se pou yon premye fwa nou jwenn on sipò konsa nan kominote a, a lèd de Mesye Jean Delson. M ap di w mèsi tou paske ki ede m fè rechèch sa a. M pa gen mo pou m fin di madam Nadège mèsi. E ou menm tou espesyalman, se pa nenpòt ki moun ki ap rann tout sèvis sa. Ou soti Ivwa pou moute moto vini la, ou riske nan yon peyi konsa. Mèsi anpil. Epi m ap toujou priye Bondye pou madam Nadège. Ba li plis posibilite pou l gen renmen ede. Konsa mwen menm tou m ap fè efò tou pou m kapab pa pou m kapab travay tou avèk sa l voye ban mwen an. Pou m byen ke m pa ka soti nan sa m ye a, men pou m ka amelyore. Wi, pou kapab amelyore. Wi. Nadège Joseph, di kote de Kanada, ki fè yon gwo jès, e sa pwouve ke lanmou li pou lòt moun, se yon bagay ki vrèman, vrèman ekstraòdinè. Mesye Okel, Madam Nadège te voye anviwon 100 dola pou ou, 100 dola ameriken. 100 dola ameriken an, li bay anviwon 12 820 goud ayisyen. Li te di m pou m achte ponp sa pou ou. Ponp sa. Ponp sa, se yon ponp pou kapab aspèje jaden, tankou si ou gen ensèk k ap tiye plant ou yo, ou kapab fè, e gen de pwodui ou kapab mete ladan l pou kapab tiye l. Ok, nou pral dekachte l. Se yon ponp ki tou nèf. Mwen achte ponp la pou 4000 goud. Ok. An tou, pral detache l. Paske m te vle detache l devan kamera pou tout moun wè ke se yon bagay nèf. Resi a la, talè m ap prezante nou resi a. M te achte l depi Gonayiv. Paske m te nan Gonayiv, se la ke m te resevwa kòb la. Ok. Sa se ponp la ke mwen achte pou mesye Okel. Mwen panse ke m ap tou montre l pou ou la. M ap tou montre l. Ok. Sa se, ok. Apre sa, lòt pati sa yo, sa yo se pyès, sa yo se pyès ki te akonpanye ponp lan. Yon fason pou kapab sèvi avè l pi byen. Ok, sa se bwat lan. Bwat lan vid. Ok. Bwat lan vid kounye a. Kounye a w ap, se ou k ap dekachte l. Paske se pou ou li. Ok. Yeah. Se ou menm k ap dekachte l. Ok. M ka chire chasè a. Wi, ou ka, wi, ou ka chire l. Ou ka chire l. Sekwe l pou wè èske ou pa tande kri. Li gen pyès anndan l toujou. Sa m ap di. Li gen pyès anndan. Ok. Se pa ankò fini, li chaje pyès andedan l toujou. Ok. Ok. Kenbe, kenbe l nan bout sa pou kenbe. Atansyon. Kote sa yo? Ok. Ok, tout sa yo se pyès ki te akonpanye ponp lan. Ok. Ok, tout sa yo se pyès ki te akonpanye l. Mesye Okel, nou resevwa mwayen pou ou, nou achte tout bagay. Ok. Kounye a, sa ki gen rapò avèk rès lajan ki rete a. Ok. La ou genyen anviwon 8820 goud. Lè ou genyen 12000 goud, 12000 goud, ou retire 4000 goud ladan l, li rete anviwon 8820 goud. Ok. Jounen jodi a, Kisa w ap di madam Nadège ki voye mwayen sa pou ou, ki deside sipòte w e nan fason pa li? Mèsi. Apre sa, sa se monnen, sa se rès monnen ki rete a. Genyen anviwon 8820 goud. 8820 goud la, madam Nadège, mwen remèt mesye Roquel 8820 goud la. Ponp la te pou 4000 goud, m te voye resi a pou ou. E mwen remèt mesye Roquel 8820 goud. Mesye Roquel, sa se mwayen ke madam Nadège te voye pou ou a. Sa se rès kòb ki rete a. Ok, mèsi anpil, mèsi. Kounye a la, m pa konnen, e gen kèk lòt mesaj ke li te voye pou mwen toujou. Kounye a, kòman ke ou pral òganize w pou tè a li menm, li kapab rich? Li te voye kèk mesaj pou ou, e m kwè ke ou te tande mesaj yo. Wi, m tande l, yo sou telefòn mwen. Ok, yo sou telefòn ou la. Kounye a la, gen kèk bagay ke ou pral fè. Jan l te di nan mesaj la, ke se yon agwonòm ki te voye mesaj yo pou li, epi li transfere yo ba ou, li transfere yo ban mwen tou. Ok. Li gen kèk bagay ki vrèman, vrèman enpòtan. W ap fouye yon twou. Ok? W ap fouye yon twou, yon gwo twou. W ap pran matyè fekal bèt, w ap pran vye rès manje ki pa bon, w ap pran pay, w ap pran tou sa w konnen ki ka pouri vit. Ok, ki ka pouri vit. Epi w ap mete yo nan twou a. Se kòmsi se yon zaboka, yon zaboka w ap toufe oubyen yon lòt bagay ke w ap toufe pou fè mi. Kounye a, m panse apre 5 a 6 mwa, m panse w ap kòmanse jwenn de bon rezilta. Lè sa, m panse tout matyè sa yo ke ou te mete ansanm nan twou a, m panse yo pral kòmanse fonn. La, ou pral gen yon angrè natirèl. Ou pral gen yon angrè ki vrèman, vrèman bon pou plant ke ou menm ou pral plante yo. Kounye a, kòman ke w ap fè l? Ou p ap sèlman pran l, lè ke l fin bon, ou p ap sèlman pran l ou simen l nan tè a konsa, non, non. Li gen de teknik ke ou kapab anplwaye pou tout tè a kapab jwenn, ok? Pou tout tè a kapab jwenn, paske lè m retounen ankò, e lè ke w ap pratike sa yo, m panse ke m ap la ansanm avèk ou, m panse m kapab asiste w. Ok, kounye a la, e lè tout fin pouri, ok, lè tout fin pouri nan twou a, epi ou pral pran yo, ou pral kòmanse itilize yo kounye a pou al anrichi tè a. Men gen teknik pou fè sa. M panse ke n ap gentan pale plis sou sa. Ok, gen de teknik ke ou kapab fè pou tout tè a kapab vin rich, pou tout tè a kapab vin jwenn bon jan konpòs, bon jan angrè natirèl. Mesye Roquel, si jan w wè la, alò, sa pa fin ok, men m panse w ap aranje sa ou menm. Wi. Ok, w ap, tankou yon valiz, se kòmsi se lekòl ou prale. Valiz ou, liv ou ladan, tout bagay. Ok. Ya. Epi, tout sa ke ou bezwen, tankou lè ou blende bagay yo, likid yo. Fin prepare yo. Ya, w ap wè l gen yon paswa ladan. Ok. W ap koule l, tout ma yo ap rete anlè, epi likid la ap desann nan ponp la kounye a. Epi apre, w ap jete ma ki ladan l la. W ap wè l gen yon til. Epi, pou kapab jwenn likid lan kounye a, pou kapab aspèje plant yo, sa se ponp lan kounye a. Wè l? Tout tan w ap ponpe sa, epi w ap peze manèt sa. Manèt sa, epi li menm likid la, li menm l ap soti. L ap soti la, wè. Konsa, wè l? Konsa. Epi, w ap mache tout kote, tout kote nan jaden an nèt. Tout kote, tout kote nèt. Kote ki gen bèt yo. Ok, men tout sa, wè, fòs sa li menm li toujou an mouvman. Paske se li menm k ap rale likid la. L ap rale l met nan sa. Lè l rale l met nan sa, tib la menm ap resevwa l. Wè, l ap resevwa l la, epi ou pa peze l fò non, ou fouti lache l tou piti. Wè, tou piti, konsa, w ap peze l. Depi w sispann ponpe l, ou peze l, ou p ap jwenn anyen. Ou p ap jwenn, ok. Paske se li menm ki rale likid la, voye nan ponp la, epi l voye l bay tib la. Konsa, ok. Konsa, epi, e tout bagay ok. Ok, mèsi. Kounye a se pwoteje l, pa mete l kote pou l tonbe, pou l kraze. Ok. Ou konnen, si ke ou gen yon zanmi ki ka itilize l, e pito ke ou menm w al itilize l pou zanmi an, Dakò. Ya, ou ba l sèvis, e sa genlè tonbe, gen yon ti bagay ki tonbe la. Ok. Si ti, m ap aranje l. Ya. E konnen gen moun ki pa renmen itilize afè moun, lè yo itilize afè moun, piske yo konnen l pa pou yo. Yo fè sa. Se avèk yon pens li kapab bay pi. Ok. Ok. Pase jenou.